Hello, byenvini sou YouTube channel mwen. Jodi a mwen pral rakonte nou yon istwa. Jis avan mwen kòmanse, m ap pwofite di nou pa bliye abòne sou chanèl lan si w poko fè l. Epi klike sou ti klòch lan pou kapab toujou jwenn notifikasyon chak lè mwen poste yon nouvo videyo. Pa bliye pataje videyo sa sou rezo sosyo yo e a tout zanmi nou. Deja m ap di nou yon gwo mèsi pou sipò nou. Se te yon nonm ki te gen de pitit gason. Premye a te rele Jozèf, dezyèm nan te rele Jan. Yon jou, Jan vin kote papa l, li di l, Papa, ban m pa m nan byen nou yo. Lè sa a, papa a separe byen l yo ba toulède. Kèk jou apre, Jan ranmase tout afè l. Li pati, li al nan peyi byen lwen. Lè li rive nan lòt peyi a, li lage kò l nan banbòch. Li gaspiye tout lajan l te genyen yo. Yon jou, yon gwo grangou tonbe sou peyi a. Lè sa a, Jan vin nan nesesite. Li oblije al mande travay lakay yon abitan nan peyi a. Abitan an voye l nan jaden l al gade kochon. Jan te grangou anpil, men yo pa t ba l manje. Li te oblije vòlè nan manje kochon yo pou l manje. Se lè sa a li pran kalkile sou sitiyasyon l. Li di konsa, Gad kantite moun k ap travay kay papa m pou lajan. Yo jwenn manje depase sa yo ka manje. Epi mwen menm, m ap mouri ak grangou isit la. M ap leve, mwen pral tounen jwenn papa m. M ap di li, Papa, mwen peche kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. Mwen pa merite pou konsidere m kòm pitit ou ankò. Gade m tankou youn nan moun k ap travay avèk ou yo. Yon jou, li leve vre, li pran chimen tounen kay papa li. Jan te byen lwen kay la lè papa l wè li. Kè papa l te fè l mal anpil, li kouri al rankontre avè l. Li pase men nan kou l epi li bo l. Jan di papa li, Papa, mwen peche kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. Mwen pa merite pou konsidere m kòm pitit ou ankò. Men papa a di domèstik li yo, Ale vit, pote pi bèl rad la, mete l sou li pou mwen. Mete yon bag nan dwèt li. Mete soulye nan pye li. Al chèche jenn ti towo nou t ap angrese a. Touye l, ann fete, ann manje, paske pitit gason m nan te mouri, men mwen twouve l vivan ankò. Li te pèdi, kounye a mwen jwenn li. Epi yo kòmanse fete. Pandan tan sa a, pi gran gason an te nan jaden. Pandan l ap soti nan jaden an, lè l rive pre kay la, li tande mizik ak vwa moun k ap danse yo. Li rele youn nan domèstik yo, li mande li, Sa k genyen lakay la konsa? Domèstik lan di li, Ti frè ou Jan wi, li tounen. Papa w fè touye jenn ti towo nou t ap angrese a, paske li jwenn misye an sante. Lè Jozèf tande sa, li fache anpil, li fè anpil kòlè, li derefize antre nan kay la. Papa a soti, li mande l pou l antre, men li reponn papa a, Gade tout tan m genyen depi m ap sèvi w, mwen pa janm derespekte lòd ou. Men, ou pa janm ban m yon ti kabrit menm pou m fete ak zanmi m yo. Men lè pitit gason w lan tounen, li menm ki fin gaspiye tout byen ou yo ak jenès, se pou li ou fè touye jenn ti towo nou t ap angrese a. Papa a di li, Pitit mwen, ou toujou la avè m. Tout sa m genyen se pou ou. Men fòk kanmenm nou te fete. Nou pa t ka pa kontan, paske frè w la te mouri, men li tounen vivan. Li te pèdi, mwen rejwenn li ankò. N ap jwenn istwa sa nan Lik 15, vèsè 12 a 32. Leson n ka tire nan istwa sa, sèke Jezi ap tann tout pitit li, menm si w te abandone l, li toujou ap tann ou ak de bra l ouvri. Kèlkeswa nivo peche w, depi w tounen vin jwenn Kris, l ap aksepte w. Menm jan l te di nan pawòl li, Li pa t vini pou moun ki an sante, men pou sila yo ki malad la. Pa bliye pataje videyo sa a yon zanmi w ki abandone lafwa. Di l Jezi la, l ap tann li ak de bra louvri.